Bon la m ap salye tout moun, tout moun ki ap ki anba live sa, tout moun ki ap patisipe ansanm avè m, paske aktyèlman la, mwen nan yon otèl ki Brasilia. Se yon, bon, se yon trè bèl otèl, se yon otèl kote ke nenpòt moun, bon, nenpòt moun ki genyen pou yo vin Brasilia, paske nou konnen ke anpil nan nou, lè ke pou nou fè paspò, se Brasilia nou oblije vini. Ebyen, se yon otèl kote ke si w vini, W ap byen pase. Bon, kisa m vin fè Brasilia? Men, pandan ke m ap pale de Brasilia, m ap montre moun yo tout sakrifis mwen fè pou m vin Brasilia, pou m ka pran enfòmasyon pou nou. Gade la, nou wè kote m te ye? N ap gade byen, gade kat sa byen wi. N ap wè se la ke m te ye. Mwen nan zòn sa. Pati wouj sa, se la ke m te ye. Epi tou m deplase, wè m pase pa Palana, apre sa m pran São Paulo, Apre sa m pran Minas, Minas Gerais, apre sa pou m pran Goiás, epi tou pou m rive la. Wè DF, bon la nan pati ble sa, se la ke m retwouve m. Ki se, ki se Brasilia. Sètadi ke m la m fè anpil, anpil, anpil sakrifis. Men m pa pou kò m. Pandan ke m Brasilia, m pa pou kò m, mwen vini ansanm avèk manman m. Mwen ansanm avèk manmi. Manmi w ap salye yo. W ap salye yo manmi. Alo? Bon, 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 nou wè manman m li menm li pozisyone l ansanm avè m la. A di ke li poste avè m s on fason pou nou ka n ap vizite, n ap mache Brasilia. Ebyen, wè peyi sa, Anpil, anpil, anpil moun ap tann enfòmasyon nan men m. Paske la n ap gade byen, m panse ke aktyèlman la, n ap gade ekran sa, e sesi, peyi sa ke m ap pale de li an, nou konnen ke nan mwad septanm, si nou gade byen n ap wè apati de mwad septanm, li ouvri yon fason pou tout Ayisyen ka rantre. Li ouvri yon fason pou tout Ayisyen ka rantre, men pandan ke peyi a ouvri an, fò nou fè anpil atansyon, m toujou di nou sa. Se sa k fè ke mwen vini Brasilia, paske mwen prale nan anbasad Kore di Sid. Mwen pral ba nou bon jan enfòmasyon tout moun ap tann nan. Bon jan enfòmasyon. W ap wè gen anpil moun ki kòmanse ap lage vwayaj Kore di Sid a 4000 dola. Fè anpil atansyon. Nou wè l? Dubai 3700 us, Qatar 4000 dola, wè, nou wè l, nou wè l. Kore di Sid, 4000 us, epi tou Turquie, 2800 us. Sa vle di ke nou wè l byen la. Nou wè l byen. Sa vle di fè atansyon paske wè vwayaj sa, gade l byen. Ou wè vwayaj sa? Vwayaj sa, li pral koute tout moun pri tikè yo. Pri tikè yo ansanm avèk rezèvasyon otèl yo, ansanm avèk viza elektwonik ke nou pral bezwen an. Paske wè la, pou rive ale Kore di Sid, pou rive ale Kore di Sid, ou bezwen yon viza elektwonik. E sesi, tout moun k ap gade ekran sa, wè l byen la. Salè minimòm Kore di Sid lan se 2011 ewo. Paske kòb yo genyen an vrèman, kòb yo genyen an se won, se konsa ke l rele, men la lè ke yo evalye l, ok, yo mete l an ewo, se 2011 ewo. Se pri sa. Lè ke yon moun w ap travay Kore di Sid, se pri sa. Se pri sa ke yo peye w. Nou wè l klè la. Dayè, se pa mwen ki di l, nou wè la Google di l, se pri sa ke l ye. Tout moun rete la, rete branche. Wè, n ap rete konekte. Paske apati de demen si Dye ve, mwen nan anbasad Kore di Sid lan. Anbasad Kore di Sid, poukisa? Pou m ka fin konfime nèt jan ke nou pral òganize vwayaj sa. Pa al kouri al bay moun kòb ou, pa kouri fè sa non. Tann mwen. Paske m ap bay tou lè detay, wè. Tou lè detay pou yon moun ka rive rantre Kore di Sid. Bon la, sa se viza elektwonik lan. Men li. Viza elektwonik lan gentan disponib. Sa se viza elektwonik lan. Prepare w. Wè la, se sèlman klike sou sa epi tou pran viza elektwonik ou. Wè pwofesè, èske m ka gentan pran l kounye a? Poze w. Poko, poko, poko fè tèt cho. Tout moun, tout moun poko fè tèt cho. Tout moun se rete tann mwen. Rete tann mwen. Nou pral wè drapo. Drapo Kore di Sid lan ki ap flote. Drapo Kore an lè ke m rive nan anbasad lan. Kote ke m pral bay tout moun tou lè detay pou nou ka rive rantre Kore di Sid, paske la, wè lòt mwa, Kore di Sid ouvri pou l kòmanse resevwa moun. E sesi, mwen gen yon gwoup, sa vle di bon, plizyè gwoup, nou met tèt nou ansanm pou nou ka rive Kore di Sid. Ou menm, si ke ou ta renmen fè pati, si ke w ta renmen fè pati, rete konekte. Nan lòt videyo m pral fè an, m ap mete yon link kote ke w ap antre ladan l pou ka fè pati de gwoup moun ki ap patisipe nan vwayaj Kore di Sid sa, nan vwayaj sa ke n ap òganize nou prale. E tout moun, se kòb viza w, kòb tikè w sèlman. A e di ke se pa yon vwayaj ki pral depase yon pakèt lajan pou al rive nan 4000 us, non, non, non. Ou wè la, tout moun n ap rete konekte. M ap ba nou tout enfòmasyon ke nou vle. Apati de demen, si Dye ve. M ap rive nan anbasad Kore di Sid epi tou tout moun rete branche pou tout moun ka gen bon jan enfòmasyon nan men yo. E pa bliye, pou rive ale Kore di Sid, ou bezwen viza elektwonik sa. Ou bezwen viza elektwonik sa. E sesi, m ap di tout moun, wè, m ap di tout moun pa ki fason. M ap di tout moun pa ki fason ke yo ka rive jwenn viza elektwonik sa. Si w gen kesyon, poze l nan kòmantè lan. Wè, ou mèt poze l nan kòmantè lan. E m ap pase, m ap reponn kesyon nou yo. E sesi, m ap ba nou bon jan enfòmasyon pou nou ka konnen kijan pou nou rantre Kore di Sid. A la pwochèn!